guys, sa k ap fèt? Kijan nou ye? Jodi a Cass retounen nan kay la avèk yon diferan videyo pou nou. Kisa videyo jodi a pral ye? So, jan ke n ap gade nou wè nan tit lan, videyo jodi a se pral babe nou pral fè konesans avè l. Avan menm ke m rantre nan videyo a, m ap di mèsi avèk chak grenn nan nou pran tan ki abòne a chanèl la, ki pran tan ki like, ki pran tan ki share e ki pran tan ki kite yon ti comment pou mwen. Timoun, m pap ba nou manti, mwen renmen sa anpil, mwen gade sa gwo, se sèl fason nou kapab sipòte m. So, pou nou antre nan videyo a, pou videyo a pa twò long, jan ke nou wè nan tit lan, Ah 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 nou wè jan kè m kontan. Sa vle di gen bagay. Videyo jodi a kisa l pral ye timoun? Finalman babe deside vini sou chanèl lan avè m. A mon grand étonnement, m kouche epi li di konsa, so baby ann al fè videyo. I'm like, Video? Like, what are you talking about? Ou di ann al fè videyo. Li di, yeah, ann al fè videyo. Ou pa t bezwen pou m fè videyo avè w sou chanèl lan? I'm like, yeah. Li di, yeah, jodi a mwen deside pou nou fè videyo ansanm pou nou mete sou chanèl la. Enben timoun, pou tout moun ki t ap mande m poukisa w pa fè on couple channel, sa k ap di poukisa w pa janm fè videyo ansanm avèk mari w, poukisa li pa janm parèt nan videyo w yo. So, jodi a timoun, finalman nou pral rekonèt babe. E l ap vini, nou mèt poze nou. M tande yo se premye fwa l pral vini sou chanèl lan. Fòk li an penpan. I'm like, an penpan for what? Ou pa oblije an penpan. Poukisa w oblije an penpan? Oh yeah baby, se premye fwa m pral sou chanèl lan. Se premye fwa fan ou yo pral wè m. So, fòk mwen parèt yon jan pou m ka byen prezante m. Epi m di ok, so pa gen pwoblèm. Epi li di m ok, li pral benyen bagay sa yo pou l mete rad sou li pou li vini. Ou, ou. M ap tou pwofite di nou konsa ke relasyon mwen menm ansanm avèk, I mean, vini sou chanèl lan, sa pa pral vle di ke vi prive nou prale sou chanèl lan. M ka konprann ke, like, yeah, m se yon YouTubers or YouTuber, jan nou vle di l lan. Men, avèk yon, kòman m te ka di sa? Avèk yon limit. Gen bagay kòmsi ki tèlman, kòmsi e pa tout bagay ki pwofon nan relasyon m ke nou pral konnen, kòmsi m ap pale nou de vi prive m, yeah. So, yeah. So lè l vini n ap eksplike nou tout bagay sa yo, paske m ap gen pou m chanje non chanèl lan, li p ap Cass and Cass ankò, paske nou pral yon couple channel. So, yeah. Se lè l vini n ap chita pou nou pale tout bagay sa yo. Epi m ap tou pwofite di nou konsa ke mwen menm ansanm avèk babe, nou tankou de ti pijon. Len pa ka viv san lòt. Kòmsi m te ka di w, mwen nan travay, li toujou ap tcheke sou mwen. Se menm jan an tou, m toujou ap tcheke sou li. So, that means, nou pral wè, nou pral wè. So, m pa gen pou m ba nou tout literati sa yo. Nou pral wè. So, timoun, ann tann bae. Èske nou wè m? M nèke pran cheve yo, m mare yo anlè, epi m lage yo bò vizaj mwen, paske m pa t wè sa pou m te fè avè yo. Yeah. Yeah, jan ke m sot ap di nou an, pou moun ki toujou ap di konsa ke poukisa w pa janm fè videyo, poukisa li pa janm nan videyo ou yo. So, m pa ka jis pran moun nan mwen mete l sou social media konsa san ke li pa avèk pwòp volonte l. So, si moun nan potko deside se pa kòmsi se pa mwen menm ki pou fè l san ke li menm li pa deside fè sa avèk pwòp volonte pa l. So se lè a ki potko rive, kounya lè a rive, li di ben vwala, m pa gen pwoblèm pou mwen fè videyo ansanm avèk ou, so blablabla. De kisa m te vle pale ansanm avèk nou jodi a? Nou pral pale kòmsi de relationship. Kijan ou ka, kòmsi kijan nou ka jere relasyon nou. Sitou pou moun ki gen kòmsi, m pa pale pou moun kòmsi ki fèk ansanm. M ap plis pale, anyways, jeneralman m ap pale pou tout relasyon. Men, se plis pou moun kòmsi ki genyen lontan yo renmen. Tankou moun te ka di w pa egzanp ki genyen 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 an prale ansanm. Kòmsi m te ka di nou timoun, gen de relasyon, lè yo fèk kòmanse, yo tankou de ti pijon, kòkòt a figawo, se kòmsi m te ka di w, tout lasent jounen se yo menm, yo toujou ap, like, nou konprann sa m vle di nou an. Kòmsi tèlman moun sa yo, yo damou. Se toujou ti sipriz. Se kòmsi len pa ka viv san lòt, toujou ap tcheke sou lòt, jan ke m sot di nou mwen menm ansanm avèk babe. Talè l pral vini. And then, sa ke m te vle di nou, piga nou panse ke lè nou fèk renmen ansanm avèk yon moun, abitid ki te genyen o debi an, p ap ka genyen l aprè 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an. Fòk abitid sa yo toujou la. Sitou bò kote mesye yo pou bay medam yo. Kòmsi m vle di nou, gen de relasyon, depi yo rive nan 3, 4, 5 an, tout abitid ki te genyen nan kòmansman, so pa vin gen yo ankò, kòmanse ap vin gen ti ratman, yo pa tcheke sou lòt de tanzantan ankò, te konn gen ti sipriz, pa genyen l ankò, te konn gen ti movie, pa genyen l ankò, te konn gen ti sòti, fè ti womans, so pa genyen l ankò. M ap di nou bagay sa, nou sipoze koupe l, paske yon relasyon, se kòmsi m ta di w se yon flè w ap wouze. Si w pa wouze flè sa, m garanti w aprè yon 2, 3 jou, w ap wè kijan flè lan ap tounen, kijan l ap vin ye. Men se de menm pou yon relasyon. So, imajine w, ou ansanm avèk madanm ou, mari w, or mennaj ou, girlfriend ou, boyfriend ou, and then, pou kòmsi te mèt w ap viv avè l, te mèt ou pa viv avè l nan kay, and then, pou nou tou lè de a, like, boude, ou di mwens, nou pa oblije fache, men kòmsi nan relasyon, nan mitan relasyon, fòk gen yon happiness. Se de bagay ki pi konte nan yon relasyon. Se senserite ansanm avèk happiness. Si pa gen kè kontan, pa gen relasyon. San relasyon pa gen kè kontan, san kè kontan pa genyen relasyon. Sa vle di ke fòk nou tou lè de a ka, fòk nou ka balanse. Fòk nou tou lè de a kontan, fòk nou enjoy, kòmsi fòk nou konnen kisa k ap fèt la. So, si pa gen kè kontan, pa gen relasyon. Pa egzanp, ou gen mennaj ou, lè nou te fèk renmen, se te toujou ti flè, ti chokola, kòmsi li pa janm tann yon okazyon pou l fè w sipriz. Ou sòti rantre, ou rantre, ou jwenn ti sipriz ou, ou jwenn ti flè, ou jwenn ti bèl ti bagay ou nòmalman. Epi pou wè, paske nou fèk ansanm. Epi pou wè aprè yon 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, epi pou wè tout bagay chanje. Anpil relasyon ki kraze, se nan rezon sa ki fè yo kraze. Paske gen de bagay, gen de abitid yo te genyen, kòmsi moun nan fin gate w o debi relasyon an, pi aprè, tout bagay chanje. So li pa ta sipoze konsa. Kòmsi ou ka gen 10, 15, 20 an ansanm avèk moun ou. And then li toujou, mwen menm m ta pran bagay moun yo konsa. Kòmsi chak lè moun mwen ap pale avè m, pou l fè m santi ke se premye fwa, kòmsi se premye fwa l ap koze. Tankou se te premye jou lè l te kwaze w, li t ap ba w bèl ti pawòl. So li ka toujou rete konsa. 1 an, 2 zan, 3 zan, moun nan ka still toujou ap pale avè w tankou se, kòmsi, tankou se te premye fwa l te kontre w, tankou se te premye fwa l t ap ba w bèl ti pawòl, li t ap koze ansanm avèk ou. Ya, sa bon nan relasyon. Toujou fè kè moun nan kontan, toujou di moun nan bèl ti pawòl. So, ya, nan konsa relasyon nou ap dire plis. Gen moun ki panse ke relasyon, kòmsi depi pa gen sèks, pa gen relasyon ditou pa. Li fè pati de relasyon, sèt, yes, nou bezwen, nou tou lè de a bezwen. Men, se pa li menm ki premye baz la. Se pa li menm. Se pa li menm. Gen moun ki panse ke si yo pa fè sa, m pa renmen w oubyen w pa renmen m. No! Li pa ta sipoze konsa. Se nou menm ki mal konprann bagay yo. Yon relasyon sipoze baze de konfyans. Fòk len ka fè lòt konfyans. Fòk nou tou lè de a ka kontan. Ou konprann? Fòk nou tou de a ka kontan nan relasyon an. So timoun, m pa t vini la pou bagay sa yo. Se paske m ta pral, m pral, alò m pral prezante nou bebe epi m di konsa ke ban m tou fè yon ti pale de kòmsi like de relasyon, bagay sa, relationship. Epi m di ya brèf, ban m antre nan yon ti konvèsasyon tou kou ansanm avèk nou. Vwala, m pral rele beb pou nou paske m pa vle, paske se pa pale l ap vin pale twò long, like se jis prezante m ap vin prezante nou, epi aprè n ap genyen pou n fè videyo. Ok guys, so ret tann mwen, m pral chache beb pou nou. A few moments later. Vwala timoun. Men baby. Oh my God. Mom. Timoun, vwala. Voici mon bébé. Mon bébé d'amour, mon chéri, my husband. Timoun, se te de misye m t ap pale nou. Alò, nou te gentan kwè vre m ta pral prezante nou mari m nan videyo a. Nou te gentan kwè, right? Ok, si nou te kwè, men ni, se pa manti m ap ba nou. Men babe. Men babe! So nou panse ke se te manman m, papa m, zanmi m sèlman m te ka prank, m pa t ap ka prank nou tou? Yes! Jodi a mwen, jodi a mwen prank nou. Jodi a mwen prank nou. So ya timoun, la se te ti video sa ke mwen te pote pou nou jodi a. M espere ke nou enjoy ti video a, nou like, nou pataje, epi nou kite yon comment pou nou di m sa nou panse de babe. So ya timoun, pa bliye, mwen renmen nou. Bye! N ap rewè nan yon pwochen video. Ou menm ki t ap gade video sa ki potko abòne a chanèl la, m ap tou pwofite diw sa cheri, fè sa kounya ou pap regrèt. Peze ti bouton subscribe lan epi depoze men w sou ti klòch lan pou YouTube ka toujou notifye w chak lè m lage yon video.